Shit, sa k ap pase moto mwen la menm? Sa k ap pase ti machin nan la? Mwen gade machin nan se dwòp ki fè mal la. Se. God have mercy upon us. Adjèl, adjèl. Men nou pa la n ap gade. Ah, w ap gade? Ah, m ap gade yon bagay, m dekole nan machin nan la, papa. Ah, machin nan gen pwoblèm? Bon, mwen pa vle limen, m pa konn sa k pase non, zafè start non. Oh, m ka ranje l pou ou, wi. Ranje? Wi. Tout pyès ou. Oh, bon, m di w m mache ak tout pyès, men peye. Mekanisyen ou ye? Wi. Ah, ou pa ta believe that? Ou pa ta kwè sa? Bon, m di w. Ah, monchè. Vin nou pale. Bon, ay, vin pale a la. Bon, machin nan gen pwoblèm, monchè. Machin nan gen pwoblèm. Ebyen, ban mwen ti kòb. Ban nenpòt kòb ou gen, ou mèt ban mwen. Ebyen, ou mèt travay, ma. Non, ou mèt ban m kòb la. Ou mèt ban mwen, wi. Men dè wè pwoblèm ni, men. Ah, ebyen, ok. Kèt. Pwoblèm ou gen la? Paske jan m wè bagay la ye la, manman pitit mare vant. Kèt, epi nèg tèt fè mal. Kòman tèt fè mal la? Bon, e moun li ye? Kèt, kèt. Jan m wè a. Machin ou di tèt fè mal. Jan m wè a, machin nan gen pwoblèm. Ki pwoblèm li gen? Andeyò, m se tèt fè sa. Andeyò pou ale. Oh! Bon, isit m pè nèg. Oh, oh. Mèt al andeyò, w ap rezoud sa wi. Kòman sa, sa yon pwoblèm li ye? Al andeyò, al andeyò, al andeyò avè l frè m. Sa m di la? On bagay nèg la frape mouchwa lè l fin di machin mwen gen tèt fè mal. Tandiske machin pa ka start epi l frape mouchwa l di m gen tèt fè mal. Machin pa konn gen tèt fè mal baz. Koze k gen isi? Koze isi yo anpil. Men sa ke tye mal.